Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se yon plezi pou mwen pase sou platfòm Jeremi Lakay jodi an pou nou fè yon ti pale sou kesyon teknoloji. Non pa mwen se Batelier Marc-Gender, mwen se enfòmatisyen, graphic design, nou gen pa mal lide nan kesyon teknoloji. Jodi an nou pral fè yon ti echanj trè rapid sou kesyon telefòn, ke nou konnen dènye moman sa yo ke kaziman tout jèn genyen yon telefòn an men, sa ki rele smartphone oubyen telefòn entèlijan ke nou ap itilize. Men mentenan se kòman ke nou itilize l. Trè rapid nou pral gade kèk pwen ki ka ede nou, nou menm k ap itilize telefòn nan e byen fonksyone ansanm avèk li. Gen anpil moun ki toujou gen yon telefòn nan men yo ki sèlman kontante yo ale sou rezo sosyal, epi ale sou YouTube, gade videyo, epi fini, men ki pa fòseman rezime a sa. Gen anpil fonksyonalite ki anndan telefòn nan ki kapab ede nou. Premyèman, nou kapab pale de yon kominikasyon efikas. Donk, objektif prensipal yon telefòn, premyèman, se kominike. Kote ke ou kapab, ebyen, fè apèl, e ou kapab voye mesaj, e swa mesaj ekri, oubyen ou kapab voye odyo, ou kapab voye videyo. Donk, tout moun itilize telefòn sa yo a bon esyan. Donk, si w gen sa nan men w, sa se premyè pwen ke nou konnen nou kapab di yon telefòn ke w kapab itilize jisteman pou w kapab kominike. Sa se yon premye pwen. Yon dezyèm pwen, nou kapab di se jesyon de ajanda. Ou pa ka gen yon telefòn nan men w san ke w pa ka fè jesyon ajanda w. Pa egzanp, ann di ke ou gen yon moun ki rele w jodi a, li di w ke w gen randevou samdi a 5 è pou vin patisipe nan yon evènman ansanm avèk li. Epi vwala ke lè moun nan rele w, yon dimanch ou sonje ke w te gen yon aktivite. Alòske telefòn nan gen ajanda sou li ki te kapab ede w fè jesyon tan w. Ajanda, ladan l ou kapab itilize l pou ke ou pwograme yon evènman. Kote ke lè evènman an pral rive, yon jou davans, 1 è davans, depandaman de jan ke ou pwograme l, li kapab ede w e pou w kapab memorize evènman sa ke w ap gen an. Donk, m ta konseye nou vrèman itilize ajanda yo, li trè fasil. E vizite telefòn nan, ale nan ajanda, epi gade tuto tou ki ka ede w jisteman pou gade kòman ou kapab fè li. Objektif videyo sa se pa moutre w kòman ke l fonksyone, men se pito pale w de anmen opòtinite ki gen sou li yo. Twazyèm bagay, nou ka pale de navigasyon de GPS. Donk, lè telefòn nan nan men w, li kapab ede w vrèman e gen kontwòl lokalizasyon sou telefòn ou. Pa egzanp, ann di ke ou ta al vizite yon vil pou la premyè fwa, ou ta anvi konn ki kote ki gen yon restoran, ki kote ki gen yon otèl kèlkonk, men ou pa ta jwenn yon moun nan zòn nan pou pale. Bon, via de GPS ki sou telefòn ou avèk Google Map, ou kapab vizite de lye konnen. Si ou se yon kondiktè, ou prale, w ap deplase de yon pwen a yon lòt pwen, donk ou ka itilize sèvis GPS lan avèk telefòn nan ki kapab ede w. E gen menm vi ayeryèn ki kapab menm ede w dirèkteman pou w wè ki kote w prale a. Donk, si anndan telefòn nan, se de trik ke w kapab itilize. Katriyèm bagay ke n ap gade se rezo sosyal yo. Rezo sosyal ke nou tout konnen. Avèk telefòn nan, ou gen kapasite pou w itilize tout tip rezo sosyal, kèlkeswa Facebook, Instagram, Twitter oubyen X, TikTok, LinkedIn, tout sa yo ou kapab itilize l. Men toujou, m toujou renmen bay konsèy sa. Lè ke w ap itilize l, toujou itilize li a bon esyan. Paske nan rezo sosyal gen anpil opòtinite ki kapab prezante. Pa pran plezi sèlman gade de pòs ki sou li, gade de videyo epi san ke ou menm ou pa eseye eksplwate l o gran maks. Rezo sosyal se yon chan kote ki kapab pèmèt nou kreye plizyè rezotaj. Se yon chan kote ou kapab konekte avèk de moun san ke ou pa menm rankontre yo fizikman, ke ou kapab bati kapital sosyal ou, ou kapab rankontre anpil moun sou rezo sosyal yo. Donk, m toujou renmen konseye moun, lè ke ou sou rezo sosyal yo, itilize l a bon esyan. Ann pran yon ti egzanp trè rapid. Nan kèlkeswa domèn ke ou ye, ou kapab konekte avèk moun ki lan menm domèn ansanm avè w. Tankou mwen menm, m nan teknoloji, si w al gad sou paj mwen, w ap wè m konekte avèk Sè Remy, w ap wè m konekte avèk Spa, w ap wè m konekte avèk Teknoloji Kreyòl, w ap wè ke kominote ki pataje menm teyori ansanm avèk ou, pou konekte ansanm avèk ou, ki ka pèmèt ke yon jou maten m leve, m pa t gentan vizite entènèt la pou m gad aktyalite, lefè ke yo menm yo gentan pataje yon lide, m gentan konprann sa. Sa a gentan vin fè ke m gen yon koneksyon. E sesi, si w gen dè inisyativ ke w kapab w ap pran, ou kapab konekte avèk moun sa yo trè rapid pou antreprann dè aktivite ansanm avèk nou. Gen anpil opòtinite ki genyen sou rezo sosyal yo, m jis pran sa kòm egzanp, sitou si w ap fè benevola, eseye chèche dè antrepriz ki lye ansanm avèk nou, tout sa yo se de trik ke w kapab itilize. Lòt bagay ke nou ap pran se pwodiktivite o travay. Donk, si w gen yon telefòn nan men w, se chèche dè aplikasyon tou ki lye ansanm avèk travay ou. Donk, ou gen dwa pa gen òdinatè ki nan men w, telefòn ou ki nan men w kapab ede w vin plis pwodiktif. Kèlkeswa domèn ou ye an, gen de teknoloji ki apwopriye ansanm avèk li. Donk li ta toujou mande pou ke telefòn w ap itilize an, ou itilize dè aplikasyon ki pwodiktif. Pa egzanp, m se graphic design, telefòn ki nan men m ta dwe gen dè aplikasyon ki lye a design, kote ke m gen dwa pa gen posibilite pou ke m al sou òdinatè m, avèk telefòn mwen trè rapid m ka travay. M renmen fè videografi. Trè rapid sou telefòn mwen gen kèk ti video m ta bezwen edite. Avèk telefòn mwen trè rapid m gen dwa itilize swa m itilize CapCut, itilize InShoot oubyen kèlkeswa tip de video ou t ap bezwen an san ke w pa manyen òdinatè w. Ou se kontab tou w ap jwenn de lojisyèl ki kapab ede w. Kèlkeswa tip de pwofesyon ke w ta aprann nan, kesyon pwodiktivite o travay la avèk telefòn ou, eseye eksplwate l o gran maks ki kapab ede w lanse trè rapid. E sizyèmman, divètisman. Telefòn nan li nan men w, byen ke m konnen anpil moun itilize l pou kesyon divètisman, men an depi de tout sa ke m sot pale ansanm avè l lan, ou ka itilize telefòn nan pou w kapab divèti w. Pa egzanp, gade de videyo ki enteresan, tande de mizik, sitou nan yon moman ke nou kapab nan solitid, ou dimwens nan yon moman ke nou ap travay sou yon bagay ki pa enteresan. So, nou ka itilize telefòn nan, swa pou n gade yon videyo ki apwopriye a sa ke w ap viv nan moman an, tande de mizik, swiv de atis, tou sa, donk ki kapab ede nou reyèlman avanse. Setyèm bagay, se fotografi avèk videyografi. Dènye moman sa yo nou kapab di on est à l'ère de la technologie. Se nan kreyasyon kontni. Telefòn sa ki lanmen w lan kapab fè anpil mèvèy ansanm avèk li. Pa egzanp, aprann kreye kontni. M gen dwa fè yon ti deplase la, m di bon m al Okap, m ale vizite Sitadèl, epi m tou pwofite avèk telefòn mwen m fè de short video, aprè sa m fè yon ti montaj trè rapid pou m esplike pakou m pandan moman sa a m te fè li nan Okap avèk telefòn nan ka itilize w. Pran l pou w kapab pran imaj, ou kapab pran l trè rapid pou w kapab vann kilti w, vann peyi w, vann sa ki pozitif. Pandan ke w ap pran plezi w avèk telefòn ou, jan m di w lan, men gen anpil bèl bagay ou ka fè ansanm avèk l. Imòtalize bèl moman yo, itilize li a bon esyan. Donk ou ka itilize l ni pou fotografi e ni videografi. Gen anpil fotograf k ap fè foto, kèk fwa yo just itilize telefòn yo, yo fè l. Mwen pèsonèlman, tout dènye videyo m fè yo, m just itilize telefòn mwen, m fè l epi menm telefòn nan m fè yon montaj sou li trè rapid. Donk telefòn nan bay atou sa, mwen vrèman e konseye nou itilize l. Aprè nou gen kesyon sante e byennèt, byen ke an Ayiti sa yo pa twò use, men telefòn nan itilize l. Gen des aplikasyon ki kapab ede nou jere sante nou. Pa egzanp, des aplikasyon ke nou kapab itilize ki ka ede nou kontwole batman kè nou, gen des aplikasyon ke nou kapab itilize si nou ap fè spò ka ede nou kontwole kantite pa ke nou ap fè, gen des aplikasyon ka ede nou amen kontwole tanperati kò nou. Tout sa yo anndan telefòn nan yo genyen yo, nou kapab itilize yo. E dènye bagay ke nou ap wè, se kesyon acha an liy. Konnen dènye moman sa tout moun ta renmen achte an liy. Avèk telefòn nan ou kapab itilize l pou kapab ale sou entènèt lan, ale sou plizyè sit, gade kisa ke ou renmen epi ou kapab fè acha. Dezòmè, dènye moman sa yo genyen de kat vityèl tou ki disponib ke ou kapab itilize pou fè dè acha. Donk se sa yo posib sou telefòn nan, nou kapab itilize. Gen anpil bagay ke nou kapab fè avèk telefòn nan. Men m te chwazi 10 pwen sa jisteman pou m te pataje ansanm avèk nou pou nou kapab byen itilize telefòn nou. M espere ke nou ap aplike yo nan vi nou e k ap ede nou avanse. Mèsi anpil, se te avèk nou Mack Chandler.